Pale, e pale yo bezwen pale menm, yo bezwen konnen. Non, non, non. Tande, ou pa bezwen ap mande moun pou pale, bon, valè fwa te konn ap esplike, pa konnen, tande, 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 bagay. La ou live, la ou ka pale. Tande, ey, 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 ou baze sou mete deyò. M ap baze sou tout, m kòmanse la, m kòmanse la. Ok, rete la. Woody, kite fè yon ti pale. Mwen menm, mwen se yon moun pa janm bay manti. Ou te konn mete m deyò. Cheating. 3 bagay m te konn fè w. Cheating ak kiyès? Ban m yon prèv ou te gen pandan tout 5 fwa ou mete m deyò yo. Se pa griyen dan w, pa griyen dan w. Ou pa vin pran, ou pa vin pran, pa, ah, bon e pale m byen w pale, e poutèt sa m ap ting ting ou menm pou w ka pale. Koz I want to know too. Jan w te konn ap bay lo. Ale, ou pa bezwen rele m Woody Boss. Ou mèt pale pou moun yo tande. Koz se pa lanmou m ap fè la, se pale m bezwen moun yo, jan moun yo te konn ap joure m nan m bezwen ou klarifye sa la right now pou yo. Kisa? Poukisa ou te konn mete m deyò pandan 5 fwa yo? Ban m 3 rezon ladan yo. Ki prèv ou te konn genyen? Ou te konn cheat, ou te konn ap fè derespekte avè m. Ki, 2, ban m yon lòt. That's it. Oh. M te konn cheat. Ban m avèk yon moun, ban m avèk yon moun ou te kenbe m t ap cheat pandan tout tan m te avè w. Oubyen ban m nan cheat kòmsi cheat gen tout bagay nan cheat. Ban m yon moun. Egzakteman. Ou menm, pou ou menm, pou ou menm se sèl sa kenbe w avèk yon fi sou kabann lakay. Ban m yon moun, ban m yon moun. Ok, ki cheat w ap pale la menm? Ban m ki cheat w ap pale, m te konn cheat. M ap pale cheat kòmsi la ou nan fwaye ou gen madanm, epi tou w ap pale avèk fanm, maten midi swa. Ok, m ap pale a fanm, èske yo konn ap rele m di papi vin manje oubyen papi vin, papi e pa m pa wè w, papi. Oh wi cheri. Kisa w te konn wè? Kisa w te konn wè? Oh wi. Bon, an nou, ok. Pa di m an non, pa di m an. Like, w ap, silvouplè, silvouplè, jis, non, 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 ou wè pandan moun yo la, jis reponn kesyon, jis reponn kesyon konsa. Nou pral ti pa pa ti pa. Like pou moun yo ka gen, pou moun yo ka gen kèk eklèsi, yeah, pou moun yo ka gen kèk eklèsisman de sa w te konn ap di yo, pou yo ka bagay. Kisa mwen, pa li kòmantè non, mwen m pa nan li kòmantè. Nan cheat m te konn ap cheat ou di m e pa sèlman lè w al kouche avèk fanm, paske sa vle di ou pa t konn jwenn mwen ap koupe ak fanm, right? Ok, yeah. Ou pa t, ok. Nan konvèsasyon ou te konn wè avèk moun, swadizan fanm, pil fanm ou di m te konn ap pale, kisa k te konn ap pale? Widy, poko, Pa di, ok, m ap tande. Widy, wi ou non? Èske w pa di, poko, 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 poko poze m kesyon. Poko poze m kesyon. W ap fin reponn pa m yo anvan, apre sa w ap gen lapawòl pou reponn mwen kesyon. W ap poze m whatever kesyon w vle. Oh my God, it's just like. Èske ou te konn kenbe m avèk on fi? Non. Èske ou te konn jwenn mesaj fanm ap di cheri this, cheri that? Non, pandan 5 fwa. Poukisa w ap di non? Pouki epa w ap reponn pou mwen? Non, e ou m mande wi, e ou menm m mande wi, e pa bagay non. M jis mande w, m ta renmen pou moun ki renmen w yo, moun ki renmen w yo, ki toujou ap joure m yo, ap pale mal yo, pou yo jis pou yo ka gon ti eklèsisman de sa w te konn ap di yo. Kòm mwen la m live, ou la w live, e pa kòmsi chita w pral chita pou w ap reflechi pou pale. Ou vrèman. Kay, an jis kenbe kay mwen non. Wi, Samy pa di anyen non, mesye pa di anyen non, kite la, kite mwen ak Katy fè live la right now. Kisa w di m pa tande? Nan konvèsasyon avèk fanm ou di m ou te konn plen fanm te konn ap pale, kisa k te konn ap degaje? Oh, wi ti bagay sa on ti jan prive. E pou sa fè m pa Oh, oh, dat w ap lapide m sou entènèt la, kòman fè kounya l prive? Manti wi. Kòman fè kounya l prive? E pa manti. Men moun, tout fanatik yo konnen wi, tout fanatik yo konnen se ou k mete m deyò lakay ou, non, tout fanatik yo konnen se mwen k kite lakay ou, tout yo konnen se mwen k t ap tann rezidans nan men w, tout fanatik yo konnen se ou k tache machin ban mwen, tout fanatik yo konnen kòmsi, like, tout vye bagay yo nèt de mwen menm. Like, m ta vle kòmsi pou pale pou yo konprann. Deja pran tou a depi nan premye soti nan kay la jiska kounya. Like, ou mèt pale yo, bon, mwen, bon, m pa wont moun yo, bon, mwen, ou pè di fanatik yo sa k te genyen. Ou te konn, tande, Widy, ou te konn cheat. A kiyès? Pa di m a kiyès, avèk plizyè. Widy, ou konnen plis a kiyès ou te konn cheat sou mwen? M ta renmen tande. Pwostitiye. Ap ki pwostitiye ou te kenbe m? Ah, kòman kenbe a? Ok, tande, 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 ban m, pandan w ap pale de pwostitiye, ou menm di sa, e sa m ap fè kounya. Èske pwostitiye m te avè l la, bon m p ap di, m pa pral nan pale anpil, èske se kite m te kite w pou m al jwenn li oubyen ou te mete m deyò apre sa m te vin avè l? Pale, ou ka fè yon ti eklèsisman pou moun yo konn sa tou? Tande, premye mete m mete, enben lè m mete w deyò a, se lè ke mwen wè ke ou gon pakèt tranzaksyon w ap peye pwostitiye. Ki tranzaksyon te ye? Se pou rezon sa ki fè m te mete w deyò. Manti, pa vin fè sa la kounya Tika. E pou tranzaksyon. Ok, tranzaksyon, tranzaksyon te ki sa? Ann kite sa. Kisa, nou pa kite sa non. Nou pa kite sa non. But kite m di w ti bagay. Pou bagay mete deyò a. Ok. Mwen menm avèk Widy, ok, nou separe. Men nou te vini tou, an nou tande, n ap tande, n ap tande. Yes, nou vin gen timoun, nou marye, n ap viv. Bèl bagay. Anpil moun, anpil moun, twa ka moun ki anba live lan la, konnen nou. Se nou, nou se yon modèl pou yo. Se nou vle m ale. So, non, so, ok. Ou konnen, m wè la, ni sou YouTube, whatever, ni sou YouTube, ni sou TikTok. M pa kwè ap gen yon lòt live ankò k ap pale de koze sa ankò. Paske gen anpil kesyon moun yo te konn ap poze. Pafwa yo ekri m, pafwa m. Bon, m te deja bèt deja, e pa la, e pa la pou m al parèt kòm bagay. Non, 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 gade, gade, se la. Mwen pral di nou bagay. Pa gen okenn moun, tout moun la se granmoun yo ye, bon, m pa konnen moun ki ap swiv nou anba live la, gen dwa gen moun ki gen 16 an ki vrèman poko ka konprann trè byen. Kite m di yon sèl ti bagay. Ou wè tout bagay sa yo ke Widy ap di la yo, Widy Boss ap di la yo, ce sont des bagay ki te pase anvan relasyon, anvan, kòmsi nan premye separasyon. Ou wè mwen menm janvye, fevriye, mas, mas, ou wè mas? Nou wè mas? An mas mwen menm avèk Widy. Samy. Yes, m la cheri. Ok. Si w ap pale. Madanm mwen vle di, kan vle vin di hi. An mas, tande, an mas, mwen menm avèk, akoz, ou wè tout bagay sa yo nou tande k ap pale la, mete deyò, pil bagay, tout sa yo la. T ap pale, sa se te anvan mas. An mas, mwen menm avèk Widy nou te pral divòse. Bon, nou rive nan kot, nou pa divòse ankò, nou deside bay maryaj nou yon lòt chans. Ou wè depi an mas lan, si Widy vle l ka di, li ka demanti m. Mwen fè tout mwayen posib pou m pa fè l fache. M fè tout mwayen posib pou l fè sa l vle. M fè tout mwayen posib, nenpòt sa, kòmsi depi l fache. Mwen pran terapi pou tèt mwen. Terapi m fini. Konn kiyès ki tout peye yo? Mwen menm. Mwen pran terapi pou mwen menm avèk mari m. M te tèlman bezwen fè fwa. Course, of course, thank you. I'm glad you say that. I do have, I do, I do. The thing is, m toujou pale avèk li pou l mete m alèz la. Kisa m fè w? Like, kisa m fè w? Paske si, di moman ke nou deside pou n fè maryaj nou mache, fòk ou kapab ouvri oubyen ou kapab kite tout bagay dèyè. Nou pa konprann sa m di la. Men si n ap fè maryaj. Y ap konprann, y ap konprann, nou mèt pale. Si, pale. Tande, pa bay twòp. Ok. Non, se vre. Men, gen kèk bagay m pa ka konprann, baz. So, ou te nan yon relasyon. Tande, kite m fè yon ti pale, Kati, silvouplè. Ou te nan yon relasyon. Gen de seri de bagay moun nan ap fè w, pou ou menm, pou li menm, li panse se yon bagay kòmsi ki ka fèt de jodi a demen. Toutan, a m wè menm sou entènèt l ap di kòmsi m pa janm di l je t'aime, m pa janm di l dis. Lè l ap poze m kesyon, ah, kite m, ou ka, of course, of course m ka di l. Of course m ap bay rezon fè m ka di l, kisa? Menm se yon moun menm m pa achte figi moun, e pa moun nan bay live yo, kòmsi ki met manje nan bòl mwen. Pa touye m nèt. So, moun nan poze w kesyon, lè m te ansanm, lè nou te nan kay la, lè apre tout bagay sa yo, tout mete deyò, lè kòmsi lè nou ansanm, li di m, lè l ap mande m a konbyen pousan m renmen w, l ap di m, e pa m pa janm di je t'aime. Ki repons m konn ba li? M di l, ou konnen, like, I'm still, like, hurt, like, li e pa yon bagay, m di m renmen w, men gen kèk bagay l ap difisil pou tande yo nan bouch mwen right now. Koz, ban m yon ti tan, ban m yon ti tan, like, moutre m w ap viv avè m epi w ap wè yo. Si m pa t konn di yo, ou mèt jis di m manti. Kisa w di? Lè w te konn ap mande m a konbyen pousan m renmen w, e, like, be honest with you, èske lè m konn di yo, m pa konn di w, ok, like, m toujou renmen w, like, m renmen w a tan pousan, men ban m yon ti tan pou l ka moute, like, moutre m w ap viv byen avè m. M pa t konn di w sa yo. Mami. Moun sa yo tèlman pa ka E pa nan kòmantè, e pa nan kòmantè ou pa tande sa m ap di yo. Non, non, m ap tande sa m di. Ok. Bon, tande, bon, w ap tande sa m ap di yo, ou pa ka reponn. Di moun yo, like, ok. Kòman m pa ka reponn nan? Kòman m pa ka reponn nan? Men poukisa tout sa m di son lòt bagay, son lòt bagay w ap di? W ap di m sa yo, w ap di m konsa ba w yon ti tan, epoutan ou menm ou still nan yon lòt relasyon trè pwofon avèk yon lòt moun. M ap di w ban m yon ti tan m still nan, like, kote m te ye? Kisa w te fè? Witty, poukisa mwen menm avè w rive kote nou ye la? Di l, di l, si verite m ap di yes. Non, ou mèt di. E sa w pral di? Ou pral di ou t al, m tande w ap di, m tande w al moute sou entènèt ou di e Bondye k revele w. Fè mwen, e mwen k ap fè rezèv. W ap fè rezèv, Witty. Yeah, of course yes, e mwen k ap fè rezèv. Okay, so, that's it, right? It's just like, pa, tande, men kisa, ou konnen kisa k pi fè mal nan tout istwa, se paske misye, kòmsi, si ke li pa t janm kòmsi padone sa k te konn pase, mete l deyò, ou di mwens kont nou te konn gen, li pa te, kòmsi relasyon yon lòt chans menm. Se paske li ba relasyon yon lòt chans lan ki fè mal. Epi, ou wè, mwen menm, m pa vle, m pa vle bay anpil detay. Widy pa t gen lòt fanm, Widy pa t gen, e pa t de madanm Widy t ap jere. I mean, akoz de prèv ke m montre w mwen menm. De bagay ke m montre w. Wi oubyen non. E pa paske Widy se zanmi w la pou pral, èske Widy pa t ap jere de madanm alafwa? Di m ki jan kesyon an ye, m pa konprann kesyon an. Antoulèka, m ale. Prèv yo fè w deja. Poukisa w ale? Poukisa m bezwen ale? Paske Non, gen kèk, non, ou pa ka, poukisa, why ou bezwen prale, bon, live la poko fini. Non, entènèt pa banm pwoblèm, ou ka reprann kesyon an, wi, Katy. Mwen di w konsa, èske Widy pa t ap jere de fanm alafwa? Kilè li t ap, kilè? Kilè? Antoulèka. Non, fò Katy, fò w di m, fò w di m kilè, paske pwoblèm ki vin genyen an, gen de moman w avèk Widy, gen de moman w avèk Widy, gen de moman w pa avèk Widy. M pa konn kilè w avèk Widy ak kilè w pa avèk Widy, sa fè m mande w kilè. Ok. M byen kontan bagay paske w byen fè moun yo ap ri la. Mèsi. Ok. So, daprè mwen menm, sa m remake, si nou kontinye a live la jan l ap ye la, n ap toujou ap prale back and forth, back and forth, li pa pral pyès kote. P ap gen pyès solisyon avè l vrèman. Mwen menm se youn nan pwoblèm toujou di, se, ou konn youn nan bagay m toujou poze tèt mwen kesyon, se ke poukisa Widy pa kòmsi janm open sa m fè l. Ah, Ou konprann? Pa, e pa m open yo, e pa m toujou konn mete m deyò pou san rezon. Fè m fè konbyen tan nan lari. Bon, m te menm, bon, let me just stop Let you just what? Kòmsi la, pou madanm w ap mete w deyò pou anyen? Èske m te konn met. Bon, m konn kiyès mwen ye. Pou gon mari w ap mete l deyò 5 fwa lakay ou, w ap di pou cheat. Ou pa janm kenbe l yon fwa ap cheat sou ou. M pa janm. Kisa w voye nèg sa al fè? M te met nan lari a, m te gen 50 fanm wi. Li pa t ap ka itil ou anyen non. Li pa t ap vo, li pa t ap min anyen pou ou non. Koz ou gentan mete m deyò, otomatikman ou mete m deyò, sa vle di m lib, m ka fè sa m vle. Non, non, non. Si w te konn enpòtans mwen, se lakay m t ap ye. Si w te konn enpòtans mwen, like, ok, di m konbyen fwa m te konn gen kont avè w, se pa nan salon m dòmi, m janm leve, m al kay yon zanmi, m al kay yon moun. Ou menm lè w gen kont, sa w fè? E pa malèt ou konn pran, w al kay papa w fè yon semèn kay papa w kite m lakay, kite m anndan kay pou kò m. Ou pran kay sa, w al fè yon semèn kay papa w kite m lakay pou kò m. M janm gen kont avè w m kite lakay. Ki kote m konn fè 2 semèn ap dòmi nan kanape a deyò a wi. Èske m janm kite kay mwen? M te mèt pa pale avè w anndan kay la, m konnen m se granmoun, m gon kay, m gon kote m rete. Menm kote konn ap repete ou te di m, e mwen k vin jwenn ou lakay ou. E mwen, e ou te konn ap di m, se m vin jwenn ou lakay ou, se mwen k pou kite kay ba ou. Se ou te konn ap di m, se ou k achte tout bagay met nan kay ou, se mwen ki te konn ap bagay ou. Èske m te janm konn ap kòmsi nan repete? Like, nan yon maryaj, ou te konn fè tout vye bagay yo. Si m ap fè vye bagay, yon moun ap kritike m, sa se nan ou menm. So, m fè sa ki fè m plezi a. M fè sa k fè kè m kontan. Like, ou te gon mari, ou pa t konn enpòtans mwen. Like, lè m te nan kay, lè m te nan kont, se olye pou ta ret anndan kay la, fè yon semèn, lè w al kay papa w, ou toujou di e pè, ou pè, oh, you scared of me in the house. Like, ou pè m nan kay la, ou pa vle pou m touye w. Pandansetan, like, m gen 12 an ansanm avè w. Depi Ayiti, si m te yon kriminèl, menm papa w, menm manman w t ap konnen m te yon kriminèl, paske e yo menm ki te konnen m. Pou m te gen aksè lakay ou, se matant ou ki te ban m aksè lakay ou, paske li te konnen kiyès mwen te ye, li te di Widy se yon ti gason ki poze, se yon moun, like, li ban m kredi pou m antre lakay ou. Ou p ap di yo, ou p ap di, ou pa janm bay bon say mwen yo non. Ou toujou ap di oh m kite lakay ou, m dis m dat. Kounya, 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 kounya la, kounya ou vin ap fè moun rezo sosyo panse Widy son vye moun, Widy son gwo kochon, Widy son vòlè, kòmsi m te gon bagay m te vin pwofite lakay ou. Pandansetan nou te Ayiti, nou youn pa t gen swa pati. Non, Widy pa di nou youn pa t, nou di sa. Stop it. Of course, pou m montre w, pou m montre w, pou m montre w kote lanmou pa nou te ye. Se pa, e pa peyi blan, e pa peyi blan ki ta vin fè nou, ki ta vin fè nou gen lanmou. Widy? Pa di Widy, pa di Widy you win. Like kite m, ki like di bagay la jan l ye a. Moun mwen bagay sa yo. E sa w te di jij la? Ou di jij la e sèlman 800 dola m ba ou depi lè kay sa gen 6 mwa. E sa w te konn di? Like kòman di sa jan l ye a? Widy, ok, Widy, ok. E sa w te konn di? Bay, bay pawòl la jan l ye a. Lè w rive nan kont la, ou di e 800 dola sèlman m ba ou depi lè kay sa fèt. Pandansetan, tout moun ki te konn ap gade nou, ou menm ankò te konn ap sa renmen ou se citizen amerikèn antanke mari w. E sa m te konn di. Lè w ap pale, lè w ap pale, pale yon jan pou moun yo konprann. Pou yo pa di Widy son bèt, Widy son dyab. Di Widy, di Widy, yes, Widy son bon gason, ou te konn mete m deyò kounye a si m al fè tenten, so se ou k koz. Lè m te nan fwaye avè w, m pa t gen fanm ki te konn rele w, m pa t konn dòmi deyò, m pa t gen moun ki te konn ap ba w pwoblèm. Fò w di yo sa, fò w di sa yo tou. E pa kounya, e pa kounya pou w ap vin pran pòz, w ap di Widy dis, Widy dat, Widy sesi, Widy sesa. Bon gade m gen pitit mwen la, depi kilè m pale avè l? Ou pa janm ban m pale a pitit mwen. M achte telefòn pou pitit mwen pou m rele l, ou bloke m sou li. Why w ap fè sa yo? Bon se kòmsi m son bèt, m son, m son, m son, pou wè, m poko janm gon moun ki rekonèt mwen. Ou wè si w al ake ou mande pou mwen, y ap di w kiyès Widy ye. Y ap di w kiyès Widy ye. Koz I know m pa yon moun ki, m pa yon moun ki kòmsi ki gen move kè. M pa yon moun kòmsi ki derespekte moun lè m nan yon relasyon avè w. Ou fè m anpil bagay, ou pa janm konn, ou pa janm konn di m padon la pou yo. Èske m pa t konn kenbe kè? Èske m, paske m konnen m te renmen w, m soti lwen avè w. E pa kounya pou w ap vin fè, pou w ap vin fè konnen m, oh, m te yon bèt nwè. E pa kounya pou w ap vin fè konnen ke m te konn ap fè dis, m te konn ap fè dat. But bay rezon yo. Rezon, fòk gon rezon pou tèl bagay fèt. Ou pa janm konn kenbe m ap cheat sou ou. W ap di, oh, m te konn ap dis. Pale avèk yon moun ye cheat. M pa t konn ba w respè w nan fwaye w. M te konn voye fanm, m te konn voye fanm vin rele w. W ap rele, w ap di pwostitiye. Dat, si m pa pale, si m pa pale, e pa paske m granmoun ki fè m pa t vle pale. Lè m te konn kenbe tout bagay sa yo nan kè m, se paske, e paske m te gen rezon ki te fè m kenbe l. Paske m konnen m gen pitit, m gen madanm, lè bagay la te bon, te bon pou nou tou de a wi. Lè nou t ap mal viv la, nou t ap mal viv pou nou tou de a. Lè nou te konn ap manje ti pate ansanm, e nou de a ki te konn manje l. Si kounye a nou vin gen opòtinite pou nou te ka, pou nou te ka avanse pi devan, nou te ka fè l. M te nan relasyon avè w, malgre m pa t gen papye nan men m. Lè m te konn ap, m te konn di w. M di w, ou se yon fanm ki entèlijant, like, m p ap kite w, m p ap kite w fè travay w ap fè yo. Ou pral lekòl pou bon bagay pou n avanse. Ou pa t janm, sa pa t janm enpòtan pou ou. Se te fè desizyon toutan ki te konn fèt. Poukisa w pa pale yo? Di ou di t on bon nèg. Ok, nou pa ka ansanm ankò, m ka konprann, ok, twòp vye desizyon, twòp vye bagay, kounye a nou pa ka ansanm. Yeah, di l konsa. Te m kòmsi fè moun yo ap panse ou di te dis, ou di te dat. Lè w fè sa, like, sa vin fè m santi kòmsi, like, m gon, kòmsi menm si m t ap pale a yon moun, yon moun ki rekonèt mwen, y ap di, a, ou te renmen avèk yon fanm ki te gen 12 an, like, ou fè tout tan se yon pwòp bagay. Men fòk ou di kisa m te konn fè yo tou. Ou konprann? W ap mete m nan child support, w ap fè dis, w ap fè dat, pandan se w ap di m pa okipe pitit mwen, kounye a w ap di m, w ap vin moute live, w ap vin pran pòz bagay ou, kòman? Ou te sipoze ale deja. Tande zen. Sorry baz, m pran live la nan men w men, so sorry tou wi, si nou wè m, si nou wè m yon ti jan awogan baz, paske lè, gen de pafwa, gen de bagay ki fè w mal, se konsa, se konsa pou yo degaje w non men. Yo, ban m di w. Onètman, e pa w pran live la nan men m non. E, m pa, m te ka gon ide, de tout fason, sa ou te ka pale. But, se kesyon sa yo ki toujou ap poze. E kisa k koz nou pa ansanm, kisa k bagay, kisa k this, kisa k that. M te ka fè l pi mal oubyen m te ka fè l, m te ka fè l, m te ka fè l pi pwòp tou. M te ka fè l pi mal oubyen m te ka fè l yon lòt jan. Emosyon ap degaje a, yeah, e Katy li menm, li pa, li ale m konnen poukisa, kòmsi like, yo, lè w ap pale konsa, yo, kwè m si w vle. Sa k ap pase yo se, nou youn, nou pa nan menm paj. W avèk Katie nou vin, nou pa nan menm paj. Si nou te nan menm paj, kwè m si w vle, nou t ap, sa yon bagay, sa, nou te ka jere l. Nou te ka jere l. Like, se yon kesyon de youn p ap kite pou lòt. Youn pa chwazi ABC l. So, Katie ap frape lestomak, ou menm w ap frape lestomak ou. So, youn pa vle ABC yo. Ati di w rele Non, ban m di w, ban m di w. Yo, nou vin rive nou yon pwen. Si tout fwa m di sorry, oubyen si tout fwa m abese m, so, entèl pral pran m pou sa m pa ye, oubyen entèl pral pran avantaj de mwen. Entèl pral bagay, but, si te konn gen padon, Si te konn gen padon, kwè m si w vle, bay sa, sa yo pa t ap, li pa t ap rive la konsa. E bay yo pa t ap rive la konsa. E plis se pou timoun nan. Nou gon timoun n ap leve, n ap leve, nou gon de moun, nou gon prensès men. E rezo a, rezo a son, rezo a pyeje men. Ajil anpil. Anpil. So, sa w pral, sa w ap di an, sa w ap di an oubyen sa w ap bagay men, l ap swiv ou. Ou gen moun, ou gen moun, ou gen moun k ap, ki pral feel bad pou ou, ou gen moun k ap kontan men. Baz, mwen, mwen son nèg, e youn nan, wè youn, padon, wi, si w pral pale, fine. Wè m son nèg baz, e youn nan bagay m toujou gen lakay mwen men. Wè tèt pa m, m pa kite sa, m pa kite sa moun ap di pou abese m baz. Paske de pafwa may ou, sa k nan may ou a, w ap toujou jwenn obstak sou wout ou ki ta pou dewoute w sou wout ou, jis pou pa fè sa w ta gen pou fè baz. Wè mwen menm m vin nan peyi a, m pral gen 8 an nan peyi a, m pap di, m pap di se yon 8 an, se yon 8 an, se yon 8 an kòmsi like kè kontan, yon 8 an m t ap byen pase, yon 8 an bagay. But gen de bagay m fè baz, gen de bagay m fè, m fè l se pou, se jis, se jis pou moun pa wè, pa wè, pa wè kòmsi, pa wè anba m. Yeah. Ou konprann? M fè bagay pou moun pa wè anba m baz. So m aji an granmoun, m aji an moun. E sa k fè, e sa k fè gen kote, gen kote m ale, lè gen moun ki ka, gen moun ki toujou ban m respè nan yon sans, yo di, ah, misye ap byen pase, e poutan like, si m pa esplike w, pa gen moun k ap konnen sa m ap, sa m ap pran menn. Si m pa esplike w, pa gen moun k ap konnen kijan m ap viv. Non, si, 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 si deyò pa bay, si deyò pa, si anndan pa bay, deyò pa ka pran menn. Deyò pa ka pran baz, deyò pa ka pran. Ou konprann? Ok, ti mesye, ti mesye, ti mesye, tande. Bon, mwen, m pral ale, m pral ale nan ti tan, men avan m ale, m vle, avan m ale, w ap pran Kati, non, m prale aprè, w ap tande Kati aprè, paske Kati ap bezwen, Kati bezwen rele, e pou rele l back. Men avan m ale, mwen menm, men sa m wè nan sijè, avan w pran Kati. Nan relasyon, pa rapò avèk relasyon pa m, Relasyon se 1 men kòman w jere l se 2. Ok? Si gon pwoblèm nan relasyon an, li toujou pi bon pou ka rezoud li sou kabann. Tout moun ap toujou di w menm bagay la. Si l pa ka rezoud sou kabann, kite l rezoud anndan kay la. So now, si l pa ka rezoud nan kay la, ou ka rele yon parenn oubyen yon paran ki. Selon sa w fè a. Selon sa, selon sa k koz la. Yes. Men depi w kite kay, ou viktim. Yo menm fè konnen depi w kite kabann nan ou viktim. So ale fò kite kay. So, depi w ka jere l anndan kay, li pi bon. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm ki nan relasyon kounye a. Di la m pa renmen, but m kite l eksprime l. Konprann? 12 an relasyon pa gen moun nan pa t kè pou ou. 12 an relasyon pa yon bagay ki, konprann? Gen lanmou, jis gon yon ti erè. M pa di, m pa di pa t kè non baz. Alright, so. M pa kòm di pa kè non. Ann tande. Very good. Okay. Pitit mwen, poko. Alo? Yeah, alo? Samy, anvan m kòmanse, m ap di w ke m pa kontan. M pa kontan menm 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 sa w fè m nan la. Paske mwen, mwen monte sou TikTok lan di moun yo. 1, m gen Kaïsa. 2, menm ke w wè m toujou monte sou entènèt la, m ka, nou ka wè m ap kriye. Men nou p ap janm wè vrèman m konn ap mete deep kisa ki ap pase mwen menm avèk Widy. E si nou di, si wè nou konn wè l voye prèv la pou mwen. Menm ke Widy ap di konsa, oh wi ou konn fè, ou konn fè sesi, manti. Li pa ka pwouve sa paske m pa janm vrèman konn di sou entènèt la kisa ki konn ap pase vrèman. Ok? So, ki bò pou m kòmanse la? An nou, ou vle m pale, ban m pale de rezidans lan. Widy, mwen pa full, ou mèt reponn wi ou pa non chak sa m pral di. Èske m pa t full rezidans pou ou? Èske m pa full rezidans pou ou, Widy? Ou te full papye mwen lè ou te mete m deyò, lè. Widy, Widy, come on. Ah, men, ou poze m yon kesyon, ban m reponn ou non. Non, non, non. Èske m pa di w, èske m pa di w wi? Ou te fè moun panse ke m di w wi, tande, ou pa ban m, ok, m pa, ey, m pa kriye pou papye, dayè, m pa kriye pou papye, dayè, dayè ou pa, ok, ale non. Mwen menm avèk Widy, nou marye an 2017. Mwen menm Katiana, mwen full rezidans depi an 2018. Ou wè depi an 2018 sa, Widy kapab di, m konn kriye, m konn dòmi avèk dlo nan je m, m leve avèk dlo nan je m, m ap di, Senyè, poukisa se mari m ki pa janm ka jwenn papye? Poukisa pa. Ki bò m konn ye lè konsa? Widy, oh Widy, Widy, ou tèlman, Widy, Widy, ou fè m wont. Ok, fin pale, fin pale. Ok, fin, ou fè m wont, paske tout sa m ap di la ou konnen se vre. Ou wè sè w, sè w, manman w, tout moun fanmi w konnen. Mwen full papye pou Widy depi an 2018. Guys, imigrasyon ekri nou. Jis kounye ou konn ki bò papye, ou konn ki bò bagay Widy ye? Nan anbasad Ayiti yo pa janm, m pa konnen si se Bondye ki fè sa. Men Widy yo pa rele l fè. Widy. Paske, paske, m ap di w sa frè Bondye k fè l wi, paske, tande non, a men, ban m jis fon ti, ban m jis fon ti ouvè sa w di a. E se Bondye k fè l, paske lè w te mete m deyò a, lè m te rele avoka dèyè do m, m te di avoka, èske m ka full papye a dèyè do madanm nan? Avoka di m si w pa siyen papye a, li p ap ka fè l. Lè m vin lakay ou avèk papye a pou siyen, ou te di m non. Kisa? Fin pale. Fò w kite m di sa. Widy, kite m pale. An 2018, wi nou tande? An 2018, mwen full rezidans. Ou wè Widy li manipile m avèk nan bagay rezidans la, e pa kòmsi l ap pede di m ba l papye non. Men l toujou ap fè m santi ke kòmsi se mwen ki pa t vle ba l papye alòske imigrasyon. M pa imigrasyon mezanmi. Ou wè m konn ekri, ou wè si m ta poste mesaj m voye bay imigrasyon, mwen di imigrasyon konsa, mwen te, mwen di mari m nou toujou gen kont, e m santi sa k fè nou gen kont se paske l Ah, ou wè, gade, ou wè la, ok. Non, konnya la, Widy te, ou te fè l, Widy te fè l. So, konnya, l ap vin parèt, l ap vin pa, konnya la, ou wè menm moun ki te pou ou yo, and then, ki te kont ou yo, yo pral, se yo menm ki pral pou ou la. Paske, ban m di w. Tande, non, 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 kite m pale, Samy, ok, m ap pale. Ok? Wi. Wi, mwen full papye. Mwen gen prèv. Ou wè jis kounye si m ta pran screenshot computer a pandan m login, y ap wè yo di konsa, case receive, interview. Nan Pòtoprens, yo just ap tann dat lan. Sitiye a. Mwen mache resevwa, mwen mache fè moun ekri lèt. Mwen pran tout prèv. Ki fanm anba live la ki t ap fè sa? An 2020, mwen pran tout prèv. Pandan Widy, m konnen l pase avèk yon lòt fanm ki se yon pwostitiye, m voye tout prèv nan imigrasyon. Kounya pou Widy vle fè m parèt mal tankou m pa t vle ba l rezidans. Widy pale ke m mete l nan child support. Widy konnen se pa vre. Mwen devan jij la, mwen di jij la konsa, mwen pa vle bay Widy child support. Li di konsa, it is not up to you. It is not up to your husband. The law of Florida requires that. Mwen di jij lan 3 fwa mwen pa vle mete Widy nan child support. Epi Widy di m mete l nan child support. Widy di konsa ke m pa vle l pale avèk Kaïsa. Kaïsa gen yon ti laptop. Se o, ay Widy, Widy. Pou m chita, Widy konn kijan kè m ye pou l di konsa se mwen menm ki mete l nan child support. Kaïsa gen yon ti la, bagay, bagay la kraze. M te gentan di Widy li kraze. Epi kounya, hein? Epi kounya li di se mwen menm ki retire l nan kominikasyon avèk Widy. Widy antanke mwen menm ki manman pitit li, ou wè Widy, Widy bloke m sou tout, li bloke m sou telefòn li. Samy, gade si w ka pran Widy, paske Èske, lè ban gade si mande demann pase, Tande, epi tou moun yo k ap pale a, ou wè m pa kyè la. M wè moun yo ap di konsa, oh wi, e, oh wi, kòmsi like, okay, sa wait, mommy. Oh wi, èske entènèt la bagay. Shit. Moun yo pa ka entènèt la pa. Tande, moun yo pa ka konprann si se rezèv m ap fè. Dènye bagay ki touye Koukou, ki fè mwen menm avèk Widy kite la, guys. Oh Lord. Moun sa yo just crazy. Dènye bagay ki fè m, dènye bagay ki fè mwen menm avèk kite, Widy kite la. Mwen wè ke mari m nan yon relasyon 1 an edmi sou mwen. Mwen wè foto. Mwen wè videyo. M gen tout bagay yo sou telefòn mwen. M kriye lè m al konfwonte mari m, li fè m konnen, so what? So what? Epi w konnen kisa, m pral di w sèl ti bagay. M pral di w sèl ti bagay pou m fini. Lè m di ok mari m, m di ok ban m kle, anben ok ban m kle kay lan, paske m pa santi m bagay. Ou konn kote l ale? Li ale kay fanm nan. Li plase sou mwen. Èske. Samy, e ou ki fini l? Moun sa yo, sa moun sa yo pa ka konprann, se ke tout bagay sa yo pase ap. I'm just done.